vyolans ki gen isi, mesye. Ayayayayay alon lavi lè w renmen yon moun e moun nan pa renmen w. Bagay la pral grav wi. 6 18 46. E de chantè pale. 77. Son fanm mwen bay vim pou li wi. Koulye a l leve l ale. Mon Dieu! Ou gen dlo la? M pa konn si l ap pran apèl mwen non. Te m eseye. L ap sone. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Bon! Wi alo Ti Jàn kijan w ye? Cheri depi w ale a, depi w ale a se yon bò nan kè m wi leve. Ou mal pati. Manmi, manmi, mwen te di w sa deja cheri. Ou konnen m deja aje, m pa ka gen de soukous m pa ka pran nan lavi a, konprann. Gen de soukous mwen pa ka pran. Gen de nouvèl se kè m, se kè m yo fè anvi bloke. Ou konnen, mwen te di w sa deja. Cheri, nan laj nou ye la, nou gen gwo timoun. Nou pa ka ap fè diskisyon sa yo devan lasosyete. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Manmi, manmi, bon m di w yon bagay. Ou wè papye tè yo? Wi. Wi, tè m te achte nan men Masèl la. Wi, m ap mete l sou non w. Oh! Ou wè lòt tè m te achte nan men Ti Magrit la? Wi, m ap mete l sou non w ankò. E de chantè pale. Bon, sèl sa. Bon, bon. Ou konnen lòt tè a, se tè pa latou li ye, m pa ka pran l konsa, konprann cheri. Sa vle di sa k gen papye yo, sa m te achte yo, sa m achte nan men Masèl la, li gen papye. Sa m achte nan men Ti Magrit la tou, li gen papye, konprann? Fò m bwè yon ti dlo. Timoun yo fin gran cheri, nou pa ka nan fè lòbèy. Ou konnen m renmen w anpil. Konprann? Ti doudou. Bon. Bagay la pral grav wi. Ou wè sa m vle di w ankò? Ou wè sa m vle di w? Yè m pase nan yon magazen. Wi, yè m pase nan yon magazen. Kote yo achte rad yo, magazen oubyen kòman? Oubyen shop? A shop. M pase nan yon shop. Wè, m achte de bèl ti kilòt pou ou. Oh! Ou wè tou, m achte yon ti soutyen nwa. M gentan met nan tèt mwen, mèkredi si Dye ve, ak ti soutyen sa pou dòmi. Ti Jàn, mwen renmen w anpil cheri. Se vre, dèfwa, konprann, men mwen menm m konsyan, m konsyan dèfwa m twò di avè w, konprann. Ou konprann bagay la se yon bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Men se dènye diskisyon w fè avè m nan, w pa t bezwen fè li, konprann. Se mwen ki chache diskisyon an tou. Konprann? Pase m te, wi, m te gentan di w, m te gentan di w, mamit farin nan, se 12 bòy pou te fè avè l. Oh! Konprann? Lè m di w 12 bòy pou fè avèk li, fòk ou konprann. Ou fè l fè 18 bòy. Pa rans ki gen isi, mesye. Lè w fè l konsa, mwen menm se kòmsi se vant mwen k p ap plen. Se nou de a k nan kay la, timoun yo fin gran. Konprann? Ki bagay Idemal w ap di m la, Idemal te gen pou l pase lòt bò a? M pa ka, m pa ka ap angrese Idemal. Oh! Bon, antouka machè, m pa swete fè diskisyon sa yo ak ou ankò. M ta renmen nou viv alèz, jan w wè m di w la, w ap vin madi si Dye ve, mèkredi si Dye ve. Konprann? M ta renmen w mete ti soutyen sa m achte pou ou a. Oh, ou pa, oh, ou pa sonje premye kote nou te rankontre? Anba ti pye gayak la. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Lè sa ou bo m sou bouch. Premye fwa m fè yon ti bo nan vi m lè sa. Konprann? Premye fwa m fè yon ti bo. M pa ka bliye moman sa yo. Konprann? Lè ton Liben, lè nou te sou tèt kannal la, wi. Lè n te kanpe sou tèt kannal la, e lè sa a ton Liben ap gade nou, apre sa w konn sa ton Liben di, li di, ala nonm jènjan papa. E poutan ton Liben pa konn se premye fwa m fè yon ti bo nan vi m. Cheri, ou mèt tounen, dakò? M pwomèt ou m pral trete w pi byen ke jan m te konn trete w.